pou l ap denonse moun paske l konnen moun l ap denonse a ka mete dosye pa l deyò tou. Sa se nèg ki gen dosye kache p ap janm pran chans ap denonse moun. Sa se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Paske l konnen, a, si m al denonse misye, misye kounye a ka met sekrè m deyò tou. Men nan fason jan Roody ap fann jounalis parèy li yo menm. Mwen m pati m plis renmen pati l ap denonse nèg yo. Se vre m fè plizyè videyo, chak lè. Kounye a se pou esplike peyi a ki kote w t ale lè gon Mercedes bwat ki te gen ladann Ton Ti Jak avèk frè Sofia a, sa k nan zangi a, ki ko Sen Remi. Ou menm ki ko Sen Remi, Ton Ti Jak. Nou toulè 3 nou moute nan Mercedes bwat, nou soti. Ni sekirite w ki te la, ni moun ki t avè w yo, pa gen youn ki t akonpaye w. Ou menm sèlman t soti. Ou moute machin nan avèk Kiko Sen Remi, avèk Ton Ti Jak. Kon la fò w di peyi a ki kote w t ale. M p ap di l pou ou non, ou k pou di l. Di peyi a ki moun ou t al wè. Nou gen zen toujou. Anvan w t al wè avèk Blinken bagay moun ou t ap moute n te wè yo. Kon la fò w di peyi a ki moun Kiko Sen Remi te mennen w al wè. Sonje m di w sa, ou rekrite yon ekip machann mikwo la k pa ka regle yon mèd pou ou paske yo pa gen anyen lavwa o chapit. Li jounalis li ye, l ap rele lòt jounalis yo machann mikwo. Popilasyon an pa vle wè yo. Se sa m vle nou, m vle atire atansyon nou. Roody Sanon se yon jounalis. L ap rele lòt jounalis yo machann mikwo. Pwopagann nan p ap mache. Garry Conille desann nan. M panse sa e dènye voice Roody Sanon m pase la. Nan tout videyo m fè yo. M kwè sa fè m 3, sa fè m katriyèm videyo m oubyen twazyèm videyo m. Men rekrite yon pakèt machann mikwo. Efektivman e sa k fèt vre. Men fò m di l jan l ye a wi. Paske Garry Conille aranje kò l la. Li, yo gen radyo yo, sou pretèks radyo yo gen gwo ekout. Dayè ou wè l bay radyo a piblisite. Ou wè y ap fè pwopagann pou li. Epi jodi a fò pèp ayisyen kale je nou. Sa Roody Sanon di an la, e li menm efektivman pou pèp la kòmanse aplike. Gen seri de moun la fò n bwè yon tas kafe anmè avèk yo. Gen seri de jounalis la, e pa sèl nèg a zam yo ki fè nou mal non. Jounalis k ap pran kòb nan men gouvènman, ki p ap denonse gouvènman, ki p ap ba nou sèvis de baz yo. Jounalis ki ta dwe ap denonse leta, ap fè presyon sou leta, k ap eklere nou pou nou leve, soulve kont leta, ki ap vòlè lajan nou, nèg ki nan koripsyon, epi yo foure kò yo, y ap bay nèg la mikwo, y ap pran lajan nan men nèg la. Fò nou bay jounalis sa yo bwa kale tou. Vwa Lakay TV. Mezanmi leve nou gen zen toujou gen twòp zen pou nou bay jodi a leve.